Kijan nou fè konnen mwen. Ou konnen non, men se pou dosye Kamal la. Jij la konvoke m wi. Bon gade nou konnen, nou konnen paske malgre m fè bagay lan sekrè m pa pale l pou okenn moun pa konnen, menm fanmi m pa konnen si m ap vin devan kabinè denstriksyon. Bon nou menm nou konnen. Nou gen toutè anndan. Nou gen toutè anndan mesye paske m pa pale bagay la kijan n fè konnen. M pa pale l nan laprès, m pa mwen menm nan emisyon m pa pale l. Pa gon fanmi m ki konnen. Antanke yon pèsonaj piblik ou konnen gen moun ki konn vizaj la, depi yo gen de kote ou kwaze w, enfòmasyon ap revele. Nou te kache, lè a rive, se randevou midi m genyen, m oblije antre. M prale, m pral wè jij la, epi m pa konnen. Si m soti yo va mare m. Bon, mesye sa m te gen pou m di nou, m di nou deja wi. Ou di, e se vre, nou konnen e nan kad dosye jistis la, e toujou, enstriksyon toujou rete sekrèt, donk, ou pa t konnen envitasyon an, men kanmenm, di nou non kisa ki mete w la. Ou pa t konnen envitasyon an, di nou toujou la nou menm, e la nou fè tout tan nou. M sot mande sa la kijan nou fè konnen. Mesye yo di m se pa konnen nou konnen, se toujou nou toujou la. Non, se te sou dosye Gamal la jij la te bezwen kèk, ou konnen mwen ki te pote plent la. Jij la te bezwen konnen kèk enfòmasyon nan men mwen, mwen, li poze m kesyon sou yo, mwen reponn. Monchè, ban m di w, depi w asime, depi w dakò ou pote yon bagay sou do w, tout lè yo rele w fò w vini, depi yo rele m m ap vini. Men sof sa m regrèt e nou menm ki la. Paske m ap fè bagay la an sekrè. Non, m p ap fè sa. M ap fè bagay la an sekrè, m pa t vle moun konnen. Bon, konnya nou pral fè moun lakay mwen konnen m te vin tribinal. Men m sonje nou te gen lòd bagay ou te mete deyò kont Mathias Pierre. Èske ou menm w ap kontinye? Mathias? Mathias Pierre pou 40 milyon de goud. Non, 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 m pa gen anyen pou pote konsa. Pou petisyon. Petisyon m pote la, se pa pou Mathias, se pou Enèk Jean Charles. Nan referandòm sa k fèt la. Pou lajan nèg yo sot depanse la pou referandòm nan ki pa mache, nou pote plent nan ULCC avèk plis ke 10 mil moun. Nou mande pou ULCC mennen ankèt, men m pa konnen, e pa pou Mathias. Ok, alò ou di n ap pran yon ti chapit byen rapid nan kad ensekirite a. Kòman ou wè peyi a pou 2026 lan deja lè nou konsidere KPT a ki te mansyone yon eleksyon ki te dwe fèt le 15, ki pa fèt, e deja sou rezo sosyo yo ki te gen yon challenge. Bon, gade tèt mwen, ou menm, ou wè gon peyi la eleksyon ka fèt ladan l? W ap ka al kouvri eleksyon an? E jounalis yo, m poze w yon kesyon, èske w ap ka kouvri eleksyon an? Pa gen eleksyon ki ka fèt la. Nèg yo konn sa pou yo fè trè byen la. Toutotan sa poko ka, sa k pou fèt la, toutotan l poko fèt, ou pa ka al okenn kote, m pa ka al okenn kote epi m pral nan eleksyon, kiyès m pral vote la? Kon a m pral vote, m fò nèg vin fizye m anndan yon sant de vòt. Oubyen y ap fè eleksyon nan ti kote moun kapab fonksyone sèlman. Gentan gen 3 depatman k anile, Lwès, Latibonit avèk Sant. Kon a eleksyon an fèt sou 7 depatman, lòt 7 depatman yo, Lwès avèk Latibonit a yo 2 reprezante 50 pousan elektora a. Kon a lè w mete Plato Santral sou li, li ba w nenpòt 51 pousan. Ki kote, ki kote, si 3 depatman sa yo pa lan eleksyon an, ki eleksyon l pral ye la? Yon eleksyon bout mamit. Men popilasyon gentan pwopoze wi, sitou n ap pran nan kad. Sa popilasyon an fè? Gen pwopozisyon k fèt, yo mete Muscadin sou tab kòm prezidan wi. Enben, al vote Muscadin la tire plis moun. Men kòman ou wè chita pale Claude Joseph ansanm avèk Moïse Jean Charles sot fè pou kapab jete KPT a? M pale de sa deja, demagouyè. Nou pa t konn defas. Demagouyè. Non, men se pou chache yon solisyon pou peyi a wi nan kad ensekirite chita pale a. Non, se pa ou menm non, alò chita pale Moïse Jean Charles avèk sou menm tab ansanm avèk Claude Joseph. Chache solisyon pou yo fè kòb lan twazyèm tranzisyon. Ou panse yon lòt tranzisyon ka ap itil peyi a? Tout an se politisyen k ap fè l, li p ap janm mache. Paske se politisyen an. Kiyès ou t ap sijere pou fè l? Moun nan sosyete sivil. Depi se politisyen yo, li p ap janm fèt non. Paske e pouvwa yo bezwen, pouvwa an nan men yo. Ou pa wè gen 2 tranzisyon k fèt la, e politisyen k fè l. Ou wè l mache? Li pa mache paske chak nèg yo separe pouvwa a, chak nèg pran yon bagay.